Nou pa konnen ti fanm m t ap koze avè l la, mesye. Ki ti fanm? Ti dam bò lakay la, mesye. M tèlman pran remò, mesye. Sa fè m tris, mesye. M pa pale w yon vye bagay. Li te di m li pa p renmen a moun ki fè pi piti klas ke li, mesye. Sou a kiyès l al renmen, mesye? Sa fè m tris, mesye. M sezi, mesye. Sa w di m la? M sezi. Sou a ki nèg l al renmen, mesye? M sezi, m sezi. Ti patnè eleman mèt la ki pa menm fè twazyèm ane a, mesye. Sa k te di l pa p renmen avè w pou poutèt. M sezi, mesye. Wi, m sezi. Bay sa w pale a, menn. Mesye, m sezi, mesye, m sezi. M sezi, mesye. Mesye, an palan de fanm mesye, gon ti grenn k ap gade nou la mesye. Hein? Manzè? M wè l gon ti zye dous l ap bay la, sanble l renmen youn nan nou wi. Manzè pale ditou non. So, men, rive sou li oubyen w ap rive sou li? A monchè, ban m rive menm. Fò w bon wi papa, degaje w wi men. Oh, a monchè, pa fè sa. Ah ok men, m kwè nan ou wi. Mwen menm yo di wi men. Enben ok men, degaje w men. Bonjour. Mon sèvis chofè a. Quoi? Bon, se t ap yon plezi si m ta chita kote w. De tout fason, pou n ka fè ti konesans. Bon, avec plaisir. Cheri, ou konnen mwen lotbò an la, m ap gade w. Franchman, ou epate m menn. Ah bon, merci. E kòmsi m gen enpresyon ke m ap gade yon anj. Tu brilles tellement. Ah bon, merci. Yeah. Alò, pandan n ap pale an la, ou poko janm di m kòman w rele non? Mwen rele Natacha. Natacha, joli prenon. Non w bèl menm jan avè w. Merci. Ou wè lè m renmen ansanm avè w, m ap ba w ti sounon sa a. Ah bon, m ta byen renmen konnen l, di m non. M ap rele ou Nana. Ah bon. An pasan, ou poko janm di m non, kijan w rele? Yo toujou rele mwen Carlo Roso. Ah bon, ebyen m ap ba w ti surnom sa a. Kòman w ap rele m? Ah, m p ap di w pou w pa fache. Cheri, fache? Cheri, se mwen menm yo rele Carlo Roso an wi. Mwen menm moral mwen wo. M pa janm kite anyen fè m pral enève non. M s on nèg ki fè de grand etid bagay non. M pa fache pou nenpòt bagay. Wè ou mèt te di m sa w vle la dayè nou kòmanse alèz. Nou alèz ou mèt te rilaks ou di sa w vle tout sa k nan tèt ou. Sa pa ka fè m fache. Ou mèt di m cheri. Ebyen, m ap rele w Kaka.